Mezanmi, move nouvèl, move nouvèl sou konpatriyòt nou yo. Sa k pase menm? Yon bato chaje ak migran ayisyen disparèt sou lanmè. Mezanmi, se tris, se tris, se tris. Bon, ann li kisa k pase menm paske, bon, yo te resevwa nan Miami, yo te resevwa lòd pou yo abiye an nwa epi kite telefòn yo ak nenpòt ki lòt dokiman ki ka idantifye yo tankou paspò yo dèyè. Gwoup de douzèn ayisyen yo e plizoumwen te dekole sou yon ti bato depi Repiblik Dominikèn pou y al Pòtoriko ak yon distans de 128 kilomèt konsa e pou yo rive la fòk yo te travèse pasaj danjre e Mona a. Vwayaj la fèt nan kòmansman mwad mas la. Pèsòn poko janm pran nouvèl pasaje sa yo depi lè a. Disparisyon gwoup la rete yon mistè ak yon sous e anksyete pou fanmi yo ki refize aksepte yon bato chaje ak moun e ta ka disparèt. Ajans ki konn fè patwouy nan zòn nan, gad kòt la ak ladwàn ak pwoteksyon fwontyè Etazini an, Lamarin dominiken an, okenn nan yo pa gen okenn dosye sou yon bato konsa ki ta chavire sou lanmè a. Moun yo disparèt e pèsòn pa prete okenn atansyon. Moseline Beauvais, 48 an, yon enfimyè ki rete Filadèlfi ki pèdi yon bèlfi li ki te gen 20 an e ki rele Fedna Louis Jeune ki pami moun ki disparèt yo, yo se jèn fi, yo se jèn gason ki nan ventyèm yo, yo se manman pitit ak ti bebe.